Gwo bonjou pou nou tout, jodi an se dimanch 17 out 2025, emisyon pa nou an ki antre lakay nou, Ti Koze Verite. Emisyon sa a, li patwone pa Dominique Hotel, Dominique Hotel Church, wout Dipui, nimewo 34, pa Ti Rene Kòmèsyal, vil Ansapit, ak Mon Plaisir Pepinyè Lakay. Jodi an, gen plis moun ki nan emisyon an, gen plizyè kamarad, talè yo pral prezante yo. Ret branche, n ap tounen. Yon lòt fwa ankò, gwo bonjou pou nou tout. Jodi an se dimanch 17 out 2025, nou gen avèk nou Evens ki sòti nan depatman Sidès peyi an, ki se yon militan ki ap travay o nivo sektè popilè, sektè peyizan popilè ayisyen. Nou gen Mirabo ki, Mirabo peti frè pa vre? Time. Mirabo Time, misye se militan sektè popilè. Misye ap viv nan depatman Lwès peyi an, zòn Fon Vèrèt, talè Mirabo pral pale. Nou gen Domeng Makali, misye se yon veteran o nivo CNE, misye pral di nou ki jan l wè bagay yo nan CNE. Nou gen Devalmon, misye se yon pwofesè, e nèg Jeremi, li di l pa nèg Jeremi, kidonk li di l nèg Grandans, mwen m poko ka konprann bagay sa. Nou avèk Emilzo, Emilzo se, misye se yon menm mèt avoka, se yon avoka, misye sòti nan depatman Latibonit peyi an, li genyen 2 moun tou nan Plato Santral, e jodi an nou pral gade ansanm sou ti koze verite. Devalmon, ki pwoblèm ki genyen antre Jeremi avèk Grandans, paske m pa konprann bagay sa. Pa gon, alò pa gon twò gran diferans, Kòdo. E sa ki egziste, se ke lè w di Grandans, c'est le département, e kan w di Jérémie, c'est le chef-lieu. Alò, fòk moun ka fè diferans antre Jérémie avèk Grandans. Alò, Grandans se li menm ki anglobe tout depatman, ki gen tout komin yo ladan li, men ki diferan de Jérémie. Jérémie se chèf-lye, se vil la an swa. Lè moun nan di, prenons l'exemple, yon moun ki vin Pòtoprens, li di, a, m vin Pòtoprens. Li vin nan komin Pòtoprens, men li pa vini, e li pa dan, li, alò, komin Pòtoprens, li anndan depatman de Lwès. Se kòmsi depatman de Lwès la, li regwoupe 20 komin. Aktyèlman la, m Dèlma, mwen pa Pòtoprens, mwen Dèlma. Lè m Kenskòf, mwen Kenskòf. Lè m Kafou, mwen Kafou. Men, se diferans sa a ki egziste ladan l. Ou dakò avè l, Emilio? Ah, bon, m ta vle dakò avè l, wi, paske sa l di a, li gon pa de verite ladan l. Paske mwen menm m soti Gonayiv, jeneralman lè m di moun m soti Gonayiv, e kòmsi yo kòmsi m pa moun Latibonit. E kòmsi yo di Gonayiv. Depi w di Gonayiv, kòmsi yo pa, lè m di moun Gonayiv mwen, ou pa moun Latibonit. Se moun Gonayiv ou ye. Kounye a la m di non, Latibonit la, li, Gonayiv se chèf li a, chèf depatman an. Yo, depi m di m sot Gonayiv, kòmsi m pa pati de Latibonit. Latibonit. Men, an jeneral, lè m di m Gonayiv, Gonayiv, li anglobe, se li chèf depatman an. M gon zanmi, m gon zanmi sektè popilè, sektè peyizan popilè ayisyen, misye rele Reginald Calix, misye nèg Senmak. Èske li ka di l te nèg Latibonit, li te nèg Gonayiv? Paske Latibonit la, li, yo konn, yo di ba Latibonit, yo di ho Latibonit. Tankou lè w di ba Latibonit, ou jwenn Senmak, ou jwenn Machan Desalin, ou jwenn Lachapèl, ou jwenn Ti Rivyè, tout sa. Lè w pale de Wo Latibonit, ou jwenn Gonayiv, ou jwenn Gwo Mòn, ou jwenn Sen Michèl de Latalay, ou jwenn Mamlad. Ok. E ou menm Makali, ou gen anpil ane nan CNE, yo di m, mesye Garry Conille yo kraze bagay sa a plat, bagay ki rele CNE a. Ah, dirijan, mwen menm mwen gen 15 an nan CNE. 15 an, bon, m wè lekòl pral ouvè la. M pa konn sa nou pral fè pou ouvèti lekòl la la, gon bann papa pitit. Manman pitit nan CNE. Bagay la grav. Bagay la grav, bagay la grav. Ou te nan manifestasyon nèg CNE yo t ap fè lòt jou. Ki jou l te ankò, Wilfrid, Wildrick? Ou te la tou nan manifestasyon an? Wi, m te la, m te la. Dayè, m te wè anpil moun. Anpil moun, anpil moun, anpil moun. Nou t ap goumen. Ou pa kwè yo kraze CNE paske Preval a Jude ki te fè l, ou pa panse sa? Bon, ou deja wè se politik la sa, se sa. Se pou sa y ap make CNE. Pase depi ou wè CNE, ou wè Jude, ou wè Preval. Se pou sa yo kraze anpil moun. fè m konprann bagay sa a. M panse ke, tankou Mirabo, Fon Vèrèt, kouman w wè bagay yo, kouman yo di m dlo a desann, m wè wout la move anpil nan Fon Vèrèt. Bon, Fon Vèrèt nou menm, nou ta ka di se prèske vwazen kapital la, paske nou avèk 54 kilomèt de kapital la. Men malerezman, nou viktim de sa k rele kominikasyon, sitou wout. Wout nou pa bon ditou, e leta santral ta sanble bliye oubyen neglije Fon Vèrèt nèt, paske koze wout, yo te gen plan, men se de bagay ki pa janm fèt. Se sa ki lakoz, ou konnen, men Fon Vèrèt nou viv de sa k rele agrikilti epi elvaj. W ap gade pwodui peyizan yo, lè pwodui yo fèt, yo gaspiye paske pou yo rive nan kapital la, yo pa ka rive a tan. Sa lakoz fè ke peyizan li menm, li travay, se prèske pou anyen, se lave men sou atè. Wildy, kisa w panse de bagay CNE a? Ou panse moun yo ap jwenn kòb la? Wi, mwen panse ke moun CNE yo ap touche. Paske gouvènman ki la aktyèlman, nan tan pase a, nan prezidan ki sot pase la, yo pa t santi twòp volonte, men nou santi gen volonte la aktyèl, nan gouvènman Didier e Laurent Saint-Cyr la. Mwen panse ke se ap yon moman ki anplwaye CNE omwen ap rale yon souf, e non sèlman rale yon souf, men epi tou pou kesyon transfè anplwaye yo ki se, alò ki diferan. Lè yon moun di yo kraze yon enstitisyon, e nou menm nou prè kòm prezidan sendika pou eksplike ke se yon transfè dè anplwaye, e se non CNE a yo siprime. Ou pa panse poukisa yo siprime non CNE a? Bon, gen plizyè rezon, paske premyèman, nou tout konnen deja e mwen k ap toujou ap di sa, yo siprime non an pa lefèt ke 1, e te gen yon kesyon rapò ULCC kont yon seri de gwo chabrak nan peyi a. Dezyèmman, yo kraze l paske kesyon èv Preval. Paske èv Preval la, wi, gen lè nèg sa yo pa vle wè bagay Preval te fè. E sa k fè m ap toujou mande premye minis lan, voye yon je sou CNE paske m konnen se te yon nèg ki Preval. Ou ta renmen PM Alix Didier Fils-Aimé voye je sou moun CNE yo? Wi, m ta renmen PM Alix Didier Fils-Aimé L ap tande nou la. Sou moun CNE yo paske moun CNE yo kwè avèk li menm, se moun CNE yo ap jwenn yon alibi. PM nan ap tande ti koze verite. Sa vle di ke nou kwè ke y ap touche, nou kwè y ap transfere e nou kwè y ap dedomaje moun ki merite dedomaje yo, paske nou kwè PM nan pa pral kite sa pase konsa. Devalmon te kwè m gen 2 minis nan gouvènman an, m byen avè l. M di Devalmon non, m pa t nan bagay. M te di Devalmon sa klè. M di. Ki minis? Non, non. Okontrè, minis lan, depi l fin enstale, m kwè m wè l 2 fwa nan primati. Wi, m wè, non, se serye. Depi Paul Antoine, ki se, Paul Antoine se zanmi m, men se pa minis lan. Pa minis lan. Depi l fin minis lan, m wè l 2 fwa nan primati. Gen yon lè l te vin nan yon reyinyon, m wè li, m al salye li. Yon lòt fwa ankò, m te wè l kanpe, m salye li. Nou te gen yon refleksyon n ap fè sou Tchòt, Ansapit, Grangozye, Bèlans. M te pase kote l yon fwa nan ministè lan, m te wè direktè kabinè, direktè jeneral. Aprè sa, nada. Aprè sa, m tou di. Yo di se lekip de Preval. Nou rele l pa ba nou menm. Nou menm ki te nan ekip la, nou rele l pa ba. Men, pa ba pa gade nou. Se sa. Kidonk, sa vle di, ke yon nèg ap pale de lekip Preval, m pa wè sa. Mwen menm, m pa pral moun ki pral pale zanmi m mal sou rezo, nan radyo, m pap janm fè yon bagay konsa. Men m klè avèk ni Mirabeau k ap pale anpil bagay, avèk Devalmont ki vin ap bay presyon. M klè a nèg yo ke mwen menm Wede Monplaisir, m pa genyen minis nan gouvènman ke mwen zanmi. M ka wè yon minis, m salye l, li salye m, fini. Fòk nou di w Kòdo jiska prezan fristrasyon an rete atè a kòm kwa ke ou se gen ou gen bon relasyon avèk minis lan ki se minis enteryè la. Jiska prezan fristrasyon an toujou rete kòm kwa ke moun yo panse w gen ou nan pouvwa. Bò kote minis lan. M pa kwè moun yo mechan. M kwè sèlman yo gen de enfòmasyon ke yo pa genyen. M kwè apati de sa nou pale jodi a, m kwè Mirabeau koumanse dakò ke m pa ènmi Paul Antoine. Men m pa gen okenn relasyon bay pouvwa avè l jodi a. Se sa ki verite a. Kidonk, m pa gen relasyon pouvwa avèk li, m pa mete moun nan ministè a, m pa nan okenn aktivite ki gen rapò avèk ministè lan. Donk, lè yon moun ap di m nan enteryè, se yon moun ki pa konn sa l ap di a. donk, ki pa konn sa l ap di an. Men m kwè ke moun ki di sa tou pa mechan. Pou m retounen pou di w klè, m pa gon minis nan gouvènman sa a ki la k zanmi m. M pa gon minis ki zanmi m. Men m ka wè yon minis, m salye l, m pa pral moutre nèg la m fristre, se bagay. Bon, depi nèg la wè m, li di, a, misye gen pwojè senatè l, bagay, mwen menm m p ap ede l. Trè byen. Kòman w pral, kòman w konprann reouvèti dè klas la ki se pou premye oktòb, jiska prezan gen anpil paran ki gen kanè yo ki rete nan tiwa lekòl yo, jiska prezan ou pa wè yon mache prese jan sa konn fèt dan le tan nan lari an, yon fwa ke pral gen ouvèti dè klas, reouvèti dè klas, ou konn wè gon chalè nan lari an e pa vrèman gon apezman ki rive jwenn popilasyon an malgre gen anpil ki nan ka de deplasman, k ap kite zòn al nan lòt zòn. E kòman w konsevwa bagay sa a? Mwen mizè k ap donnen. E mizè k ap donnen ki pral fè mizèrere lè ou pral gen rantre dè klas. Donk gouvènman an atravè ministè yo pa pran de desizyon pou travay nan milye popilè yo. Donk se yon pwoblèm. Mwen menm sa m ka fè, e si m rankontre avèk de otorite, pa egzanp, m ka jwenn premye minis lan. M ka wè l, m ka di, a PM, fò nou fè yon bagay pou rantre de klas la. E sa m ka fè. E m bon, m ka fè sa. M ka di, a PM, a jan bagay la ye deyò a la, gon grangou deyò a la, bagay la pa dous. Si yon nèg vin la, gon dola la, li di w bagay la dous, di, a, bagay la pa dous ditou. Mwen menm, sa m wè nan zòn Bèdoranj, sa m wè Site Solèy, sa m wè Laplèn, sa m wè Ba Dèlma, Okap, Okay, Jeremi, sa m ap tande, Tyòt, a, m ap di, a, fò nou fè yon bagay. Sa m ka fè l. Men kounye a, kiyès ki pou fè l? Se dam ki nan FNE a, Sterline. Se lòt nonm ki nan edikasyon. Se yo ki pou fè travay yo. Kidonk, nou gen de moun ki pa asime responsabilite yo, ki kouri pou responsabilite yo e ki pa aji. Mwen menm kòm sektè peyizan popilè ayisyen, mwen menm, e sa k fè nou fè ti koze verite pou nou pale pwoblèm yo, pou nou eksplike sitiyasyon yo e pou nou di kisa ki ta dwe fèt ki pou ale nan enterè la. Men an menm tan tou, se yon sosyete ki chita sou anpil diskriminasyon, anpil ipokrizi, anpil diskriminasyon. An Ayiti, pa konn si nou ko viktim de bagay sa. Depi ou ta sòti pa egzanp nan zòn te m gade. Lontan, lontan depi ou sot Site Solèy, depi w al lajistis a yon nèg Dèlma ou tou kondane. Tou pèdi. Tou pèdi! Ou al di pa gen, ki w ap viv? Site Solèy e ou Dèlma, fout misye nan prizon. E pa nèg yo te fè jistis la. Ou pa fiti, ou pa fouti bon moun. Gad je vòlò a. Kounye a, bagay la vin agrandi, depi ou soti Kafou, Ba Dèlma, Laplèn, Kwadèboukè, ou tou kondane. E nou kondane lontan, sa vle di moun sa yo ap viv de diskriminasyon san parèy. Ke Leta fò l gon fòmil pou l travay avèk moun sa yo. Donk se yo ki nan kan, se yo k ap pase mizè, se yo ki nan grangou. Se sa k fè lè m te kote. Men èske gon moun ki pote revandikasyon sa yo devan minis yo? M pa konn si m pote yo devan minis yo, men m toujou pale sa a PM nan. Toujou. M toujou pale PM nan se yon moun ke m konnen avan l te premye minis. Nou gen gen de kote li pa dakò avè m, men m p ap kwaze avè l pou m rate okazyon pou m pote pawòl moun, moun Tyòt, moun Bèlans, moun Gran Gozye, moun Akayè, Kabarè, Ansapit, pou m pa pote moun Bonbadopolis, moun Jakmèl, moun Jeremi, moun Lazil, ou konprann? Sa vle di, m ba l verite a. Epi m pale l de ODVA. M pale l de ODVA. Bon, li genyen l pran, genyen l pa pran, e genyen li fè swivi, genyen l pa fè swivi. Men, mwen menm, sa m ka fè l e m ap kontinye fè l a nenpòt premye minis ke m rankontre ou nenpòt prezidan. M mande on manb CPT reyinyon semèn nan. Si l kwaze avè m, m pa pral pale l bagay pèsonèl mwen non. M ap di l men sitiyasyon an, kisa l ap fè pou ke nou gade e si moun Kwabosal yo, kisa yo ka fè pou yo viv, kòman nou ka ede e peyizan yo, kòman nou ka ede òganizasyon popilè yo. Donk se sa m ka fè wi. Donk e nou jodi a nan ti koze verite. Verite, m panse tout verite. ap di, ap blayi la. Wi. Donk, gon verite la, nou oblije fè l parèt. Wi. E moun CNE yo, yo pral gen 12 mwa la pa touche. Ok. E pitit yo pa t al lekòl ane sot pase la, gen pitit yo ki pa t al nan egzamen nevyèm ane, gen ki tou pa al nan egzamen filo poutèt lajan. Wi. M panse Leta nan pli wo nivo t ap omwen pandan yo poko touche t ap fè yon apezman sosyal. Sa w rele apezman sosyal? Apezman sosyal, kote moun yo grangou, moun yo pa genyen mwayen pou yo menm peye kote pou yo dòmi, majorite ladan yo se nan kan. Lè m pale de apezman sosyal, omwen moun yo genyen yon posiblite pou yo manje pa jou avan yo touche. Byenke, m panse premye minis lan ap travay la darache-pye pou ke nou ta touche nan, m pa konnen si nan fen mwa sa la, men nan konsèy dè minis ki pral vin la, pou dosye CNE a fè sifas e fè sa ki bon pou moun CNE, pou moun CNE yo sispann e manifeste nan lari. Dayè, ou menm ou t ap antre nan. Wildy, ou ban m pwoblèm. Ou konn CNE se yon bagay m renmen. Paske CNE vle di Preval, li vle di Jid, li vle di nou menm. Se sa CNE vle di. Vle di, lè w wè CNE, ou wè san nou. Ou wè ou menm tou. Ou wè mwen, mwen menm. Men fò nou onèt, desizyon CNE a, yon sèl moun pa ka pran l. Ou gen omwen 4, ou gen omwen 5 prezidan ki pou bay aval li, ki pou bay aval li ak premye minis lan pou yo enskri l nan. Se sa, e konsa l ye jodi a. Lontan, e t ap prezidan Preval, a Bellerive, ou Jacques Edouard Alexis, ou madan Pierre Louis, e kwa l t ap ye. Men jodi a ou gen Didier kòm premye minis, ou bezwen 5 lòt prezidan ki pou dakò mete l, pou enskri l nan meni an, nan òd di jou a. Ou bezwen omwen, sa vle di ou bezwen 6 moun. E depi ou pa jwenn 5 moun sa yo, donk ou gen pwoblèm. E sa k fè, nou tou, kòm aktè politik, nou ap pale avèk lòt moun ki nan CPT an, keseswa Gérard Gilles, Vertilaire, Smith Augustin, Edgar Leblanc, nou konnen se yon nèg ki renmen pèp, nou gen, paske Edgar Leblanc se pa yon nèg ki twò, kòmsi, bay lajan, ou konprann, misye ta toujou renmen sa fèt. M wè, e pa yon moun m abitye non, wè misye OPL, nèg OPL sa yo tou pa t vle wè Preval. Men, m bay Edgar Leblanc sa, paske ou konnen depi yon moun pa. Fè misye kredi a. Wi, paske ou konnen depi yon nèg pa vle wè Preval, li tou otomatikman pa vle wè m. Kidonk, non, e konsa l ye wi. Gen de nèg ki, gen de nèg m kraze avè l, nèg la pa kraze avè m non. Swa l pa vle wè Preval, li pa vle m. Ou l pa vle wè Dimitri, li tou pa vle wè m. Otomatikman, l'ennemi de mon ami est mon ennemi. Wi. Sa vle di, nèg la di, ah, misye nèg Dimitri li ye. Epi, pandan li al tou rayi mwen. Tou kwa mwen nèg yo fè l. Men, m kwè ke bagay CNE a, nou gen yon jan pou nou abòde li. E mwen menm, etanke sektè peyizan popilè ayisyen, m ap kontinye bay sipò mwen, m ap kontinye mande pou gade kòman pou ke nou rive bay li. An nou pran yon ti poz, n ap tounen. Espas Koze Verite. Ale, ti koze verite. Tout bagay yo, tout bagay yo klè kou klèwòz nan men nou la paske n ap pale tout pawòl. Donk, nou gen konfrè nou talè a ki te pale de apezman sosyal. Ou wè fenomèn sa a, w ap di se dyab k ap manje w. Paske pifò moun gen yon gaz ki kenbe l nan do, tanto anba kè, tanto gade gaz la tout kote, w ap di se dyab k ap manje w, poutan grangou k nan kò moun. Nou t ap mande avèk kòdonatè nou, li menm ki on ti kras pre nèg yo. Ki nèg yo? On sèl moun. Gade. E pa, e pa, e. M pa dakò di m pre nèg yo non. E pa tout? On sèl moun nan, on sèl Didier m byen avè l. Ke misye reyisi, m asime. Ke l pa reyisi. Se si ke misye ka tande w. M pa di l ka tande m men m ka pale avè l. Li pa oblije dakò a sa m di la. Men lè w di nèg yo, e kòmsi m wè w vle melanje m a on pakèt moun. Ki pa menm konn egzistans mwen. Men Didier, m ka pale avè l, m ka al kote l pou m di l, men sa m panse, e l ap tande m. Apezman sosyal la la, li t ap enpòtan nan popilasyon. Paske mwen m ap viv nan zòn Gérald Bataille. Gen anpil moun nan kan yo ki tounen lakay yo tou wi. Anpil moun ki tounen, anpil moun frè m ki pran kòb la tou. Yo pa jwenn kote pou yo ale non, paske kote yo ka fèmen kay. Men sa, men m pral ba ou even, men sa pou nou rekonèt gen anpil moun ki tounen lakay yo. Wi, anpil, anpil ladan, anpil ladan. E fò nou salye, kiyès ki te pran inisyativ sa, PM nan, e pa ONM sèlman non, kouman non, gon yon direktè, kouman? A, kouman? Non, non, e pa ONM sèlman, gon lòt direktè, sa konn ap bay manje a, Ou pa konnen li? Wi, Faes, Faes. Faes fè anpil travay nan sans sa tou. Bèl travay, bèl travay. Anpil ladan yo, anpil ladan yo tounen. E se si ke nèg sou Ou konn Ayiti, yo pa renmen felisite moun sa ki bon, depi ou fè sa yo di e sousou ye. Sou pwen sa, sou pwen sa, pa gen sousou nan sa. Zafè, sa moun nan fè bon an, mezanmi, fò n gen kouraj pou n di. Sa m ta renmen di sou koze sa k ap pase nan peyi a la, n ap gade Fonvèrèt tankou n t ap pale de li talè a, ki tou prè kapital la, men ki vin parèt inaksesib pa rapò avè wout ki genyen. Nou gen CPT a ki prèske rive nan echeyans li aprè kèlke mwa. Gen koze eleksyon ki pou fèt. Jan m wè eta wout Fonvèrèt, jan peyizan yo tankou lekòl ki gen pou ouvri, ki pa ka reponn a bezwen yo, tout pwodui gaspiye, pa t gen sezon, eleksyon gen pou fèt. Donk kounye a, kòman bagay sa pral ye nan tan ki gen pou vini a tou piti ki pa rete anpil tan, m kwè nan mwens ke 4 mwa CPT a dwe pliye, ranmase valiz li pou y ale. Mwen, m pa konnen, mwen, nan 2 mwa yo fè l, m pral nan eleksyon. Yo fè l nan 15 jou, m kandida. Yo fè l nan 5 mwa, m kandida. Mwen, m ap mobilize, m konnen yo pa ka pa fè eleksyon ane a. Sa, se kandida k pale. Bon, yon fè sèten, ou menm, nan blòk ou a, pa gen asòti de la, ou eli deja. Wè, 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 m pèp Sidès la, e mwen y ap tann la, depi 8 è, tout bagay ok. E yo konnen, e yo konnen ki lè y ap fè eleksyon, yo fè l nan 2 mwa, m kandida. Yo fè l nan 3 mwa, eleksyon. Deja ekip mwen sou plas ap mobilize, m pa konnen anyen ladan, Time. Depi ki 10 an n ap fè kanpay? Oh, nou gen 12 an. Nou gen 12 an. Depi Jovenel fèk moute, m nan kanpay anlè a. Mache moute desann, moute mòn, desann, moute mòn. Kounya nèg la pral di m e 3 mwa k mwen debouye yo. Nèg KEP yo, pèp la mande bagay sa vit wi, eleksyon. M swete ke anvan lontan. Kounye a tou, gen yon bagay nou pase sou li ki trè enpòtan, nou pa pale. E, ou konnen ou ka al nan DGI, ou ka al di yon papye, e depi ou pa konn pale fransè, yo p ap ba ou l, nou konn sa. Bon, sa se diskriminasyon an depi lontan. Sa se diskriminasyon sosyal, eksklizyon sosyal. Anpil, sa rive anpil moun devan mwen. Mwen al nan de biwo, moun nan, kòman vas-tu, l ap di w bagay fransè, de ou pa ka reponn li konsa, yo tou flòch ou. Hein? Li pa sou tande w. Lang pa nou an ki se lang manman nou ak lang papa nou ki se kreyòl, moun yo fè sanblan ke se pa pou yo li ye. Sitou depi lè moun nan nan biwo, se biwokrat li ye. Donk, pou yon kategori, bon, se pa prèske kategori, paske w ap gade, menm eksklizyon sosyal la oubyen diskriminasyon sosyal la, e li tout kote. Li tout kote, si w pa pale fransè, bon, moun nan menm gen tandans adrese w an anglè. Li bliye si se. Mèt dam, wi, vòlè li ye, wi. Sa w panse ou al nan lekòl, epi direktris la oubyen direktè a mande w, eksprime, w ap pale kreyòl, li di eksprime w. Li di eksprime toi. L ap di tenten, tenten l ap di. Grimas. Pou l ka ba w manti l ap ba w, pou l ka mafya. Pou l ka ba w manti. E moun yo tèlman monte sosyete a mal, Si w gon timoun ki grandi Site Solèy kòm e la m te rete, m konnen reyalite sa byen, li mèt fè tout efò l fè, li gen anpil mi devan l. E timoun sa, si pou l sove, pou l sove wi, fòk li gen yon paran ki fèm nan do l, e fòk li gen posiblite pou l al nan pwovens pou l gen yon lòt vizyon. Men nèg ki nan biwo leta yo, nan bwat yo, kote y ap fè konkou yo, yo tou met enskri timoun sa a nan yon kouch, nan yon kategori ki ba nou sa nou gen la a. E ki pa vle timoun sa yo monte. Te gen yon moman, olye sosyete a, mwen m se yon viktim, m se yon viktim, olye, piga w fache non, olye sosyete a te gade ansanm kòman pou nou jere Site Solèy, Lasalin, pou lonje men bay moun sa yo, lonje men bay moun Bèlè, Solino, Matisan, yo pito Ki mele m pa ladan. Britalize yo, fè ipokrizi, joure yo. Men jodi a bagay la gaye nan tout Pòtoprens. E si nou betize l ap gaye nan tout peyi a, paske nou te mal abòde pwoblèm nan. E jodi a, n ap pale de diskriminasyon, de eka ki genyen nan sosyete sa a. Si elit entèlektyèl, elit ekonomik yo, elit politik yo pa met tèt yo ansanm pou yo fè yon reflechi, yon refleksyon pou di ke gen yon sèl Ayiti pou nou tout, ebyen nou lwen pou nou sove. Ou vin genyen nèg politik yo vin tounen de revandè politik. Epi y ap achte moun, achte moun, achte moun, achte moun yo revann, yo achte moun yo revann. Menm jan ou gen yon sektè prive revandè. Lè on nèg ou te rive prezidan, ou te rive prezidan, ou te rive premye minis, ou te rive minis, direktè jeneral, anbasadè, ou te rive lidè yon pati politik. Fyète w se pa di madanm ou Etazini ak pitit ou yo ap etidye, non. Fyète w ta sipoze di kisa w fè pandan w te la. Rezilta. Kisa w bay. E nan klas ki pi ba yo konbyen moun ou emèje? Konbyen moun ou mete nan yon nivo? René Préval te kòmanse fè l. E René Préval ki kòmanse pran OP al Etazini. Al nan rankont, e pa Etazini kòmsi moun ki ret nan chanm kache non. René Préval pran òganizasyon popilè l ale Etazini, l ale Kiba, l ale Sendomeng, l ale Kanada, l ale an Frans avèk yo. E li plase yo pami lè gran. M pa byen pale pou mwen, m ap pale pou tout nèg ki te la yo. Men apre Preval, tout nèg k ap vin la e blòf wi. Konbyen nèg ki pran on, ki genyen on nèg ki sòti nan kad, nan zòn peyizan an, ki se yon peyizan tout bon, epi l di ki misye, m ap kreye misye. M ap bay misye men. M ap bay misye lamen. M ap travèse misye. Sa nou pa genyen. De jou an jou, se ekskli ap ekskli. Okontrè, lè yo wè on moun ki sòti nan katye popilè yo, nan milye peyizan an, ou gen anpil diskriminasyon. Menm lè w nan yon espas anndan Leta a, e pa ti batay piti non. Antouka, lòt samdi, nou gen pou nou vin a bagay sa, e n ap vin avè l byen. E mwen kwè ke fòk genyen yon lòt tip de klas politik. Fòk yon lòt klas politik ki ap, ki kwè nan moun, ki ap travay pou gen emèjans, ki ap bay moun posiblite. E yon nèg gen yon pati politik, aprè 20 tan, aprè 20 tan nèg la gen yon pati politik, li poko janm bay yon moun yon bous detid non pou l al etidye. Men de ki sa w ap pale la a? Ou gen 20 tan lidè yon pati politik, ou pa ka vini pou w di ou voye 20 nèg al etidye. De ki sa w ap pale? Kote emèjans lan? On nèg kòmsi ou nan pati nèg la. Kidonk nou la, n ap travay. Nèg la rive prezidan. Kòm fò l ta gen yon doktrin, fò ke li ta di ke m ap fòme moun sa yo, m ap voye al etidye tèl peyi, lè yo vini pou yo vin rann peyi a sèvis. Non. Li gen yon la pou boule kawotchou, li di w barikad se avni, li di w pito peyi a boule an sant, l ap ranse radote. Ou rele viv. Ou mwen rele viv pou 1000 goud. Batay sa k ap mennen la, Nou di nèg politisyen yo se de revandè yo ye. Nou di menm ya sektè prive a ye de revandè. Pa gen okenn nèg ki nan sektè prive an Ayiti ki nan pwodiksyon, e apa de yon 4, 5 nèg m konnen ki nan de bagay pwodiksyon. Donk ou gen yon sektè prive ki plis chita sou kontrebann. Depi ou di sektè prive an Ayiti, ou wè kontrebandye. E nèg sa yo, yo, lè w ta vin pale yo de pwodiksyon nasyonal, yo kouri dèyè w, yo ri w, yo wè w kòm moun ki fou. Mwen m kwè ke se pa yon ti batay piti ke nou lanse la, e pou nou bay rezilta, n ap fè anpil efò pou ke gen de jèn gason k al travay nan peyi Chili, nan Brezil, se nan pwodiksyon nasyonal, nan pwodiksyon peyi a, peyi a yo ale. Donk nou menm nou te ka fè sa nan mitan nou. Gen de nèg ki chaje milyon, l ap veye kou ladwàn. L ap veye kou ladwàn. Men li pa kwè ke jodi an, lò nan espas, men m pa preche vyolans, men lò nan espas, sou 1000 moun gen 3 moun ki ka manje. Gen 997 k ap dòmi san manje. Ou pa entèlijan. Ou pa ka fyè de tèt ou. Ou pa ka fyè de tèt ou. Mwen m rive Tyòt, premye sa m fè, m batay pou m monte pwodiksyon kafe a. M Boukan Giyòm, m batay pou m monte pwodiksyon mayi, pwa, pitimi. M batay pou m monte kesyon elvaj kabrit, bagay sa yo. Pou omwen ke nèg la li va jwenn yon bagay li viv. Men si nèg sektè prive nou yo te kwè pou yo kreye de travay, ale nan pwovens yo, kreye aktivite, pèmèt ke tout moun ap bouje, nou te gen dwa pa rive nan sa nou ye la a. Epi sa ki yon ti jan, jodi a la, jodi a la, jodi a la, tout moun se nan pwovens yo vle ale, pa rapò avèk ensekirite jeneralize. La, si sa w ap di la yo, te gen yo an pwovens, moun sa yo ka ale, yo pa t ap anvi retounen Pòtoprens ankò la. M pral di w yon bagay. Nou tèlman mal monte Leta, m kwè se lòt samdi n ap pale de sa. Nan nenpòt bank w ale, depi w mande kòb pou pwodiksyon nasyonal, yo p ap ba ou l. Nan nenpòt bank w ale ann Ayiti, depi w pale kòb de pwodiksyon nasyonal, yo p ap ba ou l. Yo di tèt ou pa dwat. Men si w al mande pou w al achte yon sak diri pou w revann, yo ap ba ou. W al mande pou w achte fè pou w revann, yo ap ba ou. Men depi w pale de pwodiksyon nasyonal, yo pa avè w. Menm jan tou, ou pa santi gouvènman an, li pran desizyon, li di ke m pral sibvansyone 20 mil peyizan. Menm kan l ta sibvansyone 20 mil peyizan, menm kan l ta bay chak peyizan 5 mil goud, menm kan l ta bay chak peyizan 5 mil goud, gen de kote k pral gen manje atè. 5 mil goud li bay yon peyizan, non sèlman peyizan ap travay ak kouraj li, men l ap gen kòb pou l achte semans lan, e si l ka, si l te gen yon ti kabrit, li gen dwa vann li, l met sou li, l achte angrè. Ou ba l yon pouch. Lè w pale bagay sa yo, e kwè moun fou wi, yo pran w. E gras a Dye, nou te fè yon ti pale tou avèk PM nan, e sou kesyon semans, pwa, mayi, e te gen yon bon ti kantite ki bay sou Tyòt, Ansapit, Gran Gozye, Bèlans, e n ap goumen pou Peredo, e Ka Jakmèl, Jakmèl, Benè, Kòtdefè, Lavale Jakmèl, n ap goumen pou lòt sa yo jwenn. Menm jan nou mande pou Fon Vèrèt, nou mande pou gade kisa yo ka fè nan ODV a, n ap eseye bay ti presyon. Men, bagay la difisil pou peyizan yo. Bon, nou prèske rive nan fen emisyon an. Ki dènye mo nou, chak moun? Mwen, m panse ke m di ase. Èske w ap di yon dènye mo ou p ap di anyen? W ap rete gade pito? N ap swiv, n ap pale samdi. N ap pale samdi. Emile Zo? Kòdo, kòm nou rive nan fen an, men sa w sot di la, li vrèman, li vrèman, vrèman tèt chaje. Paske lè w ap pale konsa, kòmsi ki jan de sosyete nou vle konstwi menm? Tankou lè n gade pou wè kòmsi pou yon sosyete, pou premye bagay pou yon sosyete, pou yon sosyete manje, edikasyon, se premye bagay baz. Kòmsi pou manje, se etranje k ap ba nou manje. Nou pa ka e Ayiti, lè w pale de Ayiti, yon peyi agrikòl, nou toujou ap li, nou toujou ap li, epi nou sèlman nan nou, n ap li, nou toujou ap tande, epi nou wè l vre. Poukisa yo pa envesti nan agrikilti, poukisa yo pa envesti? Dayè menm, jeneralman, lè w ap pale, amou genyen pou tè, ou menm si ou gen moun nan palman, w ap kote yo ap di konsa, e entèl, entèl, kòman mayi yo ye, kòman sesi, men kòmsi ou gon amou pou li. Sa vle di se konsa. Men, jounen jodi a, si w ap koze yon fanm la, ou di fi a konsa, se agrikiltè w ye, fi a Li pa bezwen. Li pa bezwen w. Imajine w la, li moun sa, ou pa renmen, ou pa renmen manje diri anpil. Ou pa renmen mayi pa w, ou pa renmen tout bagay. Men, sof depi w di se agrikiltè, kòmsi ou pa anyen. Sa vle di, bagay yo mande fòk yo repanse yo, paske m santi bagay yo vrèman. Repanse. Devalmon, ki dènye mo? Se sou reouverture des classes la avèk yon pakèt malere malerèz ki ozabwa, ki pa gen anyen nan men yo men k ap tann, k ap tann. Bon, depi leta deja fikse dat la ki se premye oktòb, tout moun fikse zye yo sou premye oktòb, men ki prèske pa gen anyen nan men yo vrèman pou reouverture des classes la. M panse rès yo pou samdi si Dye ve avèk ti koze. Makali, dènye mo w ap di. Bon, dènye mo mwen menm m t ap di sou ti koze verite, m t ap di yo konsa pou premye minis la fè yon panse sou ka teknisyen CNE yo, ki deja fin mouri. Yo prèske fin mouri nèt. Grangou k ap touye yo. Grangou k ap touye yo. E men yon lekòl ankò vin pral ouvè la. Li pa, li pa Didier sèlman. Mwen, m pa vle nou vin fè m parèt kòm moun pòtpawòl Didier la, non. Non, mwen menm m pa di ou pòtpawòl Didier, men m panse ou kapab rann nou sèvis pou te kapab rive. Pòtpawòl PM nan rele Val. Pandansetan, moun yo prèske fin mouri nèt, fin detwi nèt. E se yon bagay prèske, si peyi a ta an sante, nou prèske p ap gen teknisyen ankò nan peyi a. Se la k gade pi gwo teknisyen peyi a, CNE. Ok. Time. Bon, dènye pa m, mo pa mwen sou ti koze verite pou jodi a, m ap di Leta pou voye je gade Fonvèrèt, e ki tou prè kapital la la, k ap pase yon peripesi, e mwen m ap mande l pou ke li voye je gade Fonvèrèt la sou tout fòm. Sou tout fòm, paske gen bagay la, e sa misye vle n ap pale de yo. Ok, Wildrick. E dènye mo pa m nan se toujou sou menm CNE kamarad Makak sot pale a. E an menm tan tou, m ap mande PM nan voye je gade moun ki nan kan yo. Paske moun ki nan kan yo, se vre ke kamarad la pale de yo ba yo asistans, men sepandan, gen de moun ki nan kan, anpil moun yo di yo tounen lakay, men m wè anpil kan nan Dèlma ki poko tounen lakay. Donk, mwen menm dènye mo m nan se toujou sou CNE, m ap mande PM nan. E pa PM nan sèlman m di non. Non, non, m ap mande PM nan sa paske m vle pale de yon minis. Li gen minis defans li an. Ki. Ki pati k mete nèg de minis defans la? M pa konnen. Nou. E sa k pwoblèm nan? E, wè Claude ka plis rale zòrèy. M ap pale avèk Claude paske misye te konn voye l bay Claude Joseph. M ap voye l ba li. Gen kontak li. Gon dekrè, se dekrè sa ki siprime CNE. Dekrè a di nan atik 4 la. Fòk gon, fòk avan, men materyèl yo se pou FAd'H ap ye. Men fòk gon, fòk genyen de envantè ki redije pa travo piblik e voye kopi nan tout enstans ki mansyone nan dekrè yo, avan ke materyèl yo pou FAd'H. Nou gen tout materyèl yo depi avan menm dekrè a pibliye ki kanpe nan FAd'H e ke anplwaye CNE poko janm touche pandan 11 mwa. Pandan nou gen 12 mwa la. Alòske materyèl yo kanpe nan FAd'H, FAd'H ap e kòmanse fè kadejak sou dekrè a. N ap pale de defans. Paske lòske ou pa, li pa aplike e w ap itilize materyèl CNE yo. Yo kòmanse travay avèk yo? Wi. Yè swa nou gen yon anplwaye ki manke mouri e yo manke tiye l sou yon materyèl, yon kamyon CNE k ap travay pou FAd'H. Donk sa yo, nou santi ke si. Pou FAd'H, pou peyi a ou pou FAd'H? Bon, se yon baz y ap konstwi. Pou peyi a. Ok, pou peyi a. Y ap travay pou peyi a, men fòk yo pale avè yo pou di yo, piske yo menm tou yo fè pati dekrè a, e travo piblik, defans, e OMRH, pou fin a dosye sa nèt pou aplike dekrè a. M ap pale sa avèk nèg CPT yo tou. Ok, wi, peye anplwaye yo, transfere materyèl yo, epi dedomaje moun. M ap voye l bay Kòdo Laurent. Mèsi. M ta renmen l tande l. Evens. Dènye mo pa m nan, kòm m wè nou, lè nan fè nou lagè. Na, gon yon sijè ke nou pa manyen menm. Nou wè gon ti bagay k ap fèt sou dosye EDH la, anlè a limen, anba isi, nou nan nwè nèt. N ap pran, ann di, Dèlma 32, desann Jeral Batay, Taba, nou pa gen sa yo rele kouran menm. Lajan nou fin pase nan achte balèn. Donk, n ap mande pou gouvènman an fè yon pwoche je gade nou sou dosye kouran. Nèg konpayi balèn yo pa fin dakò avè w non. Bwapen, e bwapen, e bwapen. Ok, bwapen. Nou fin ba yo. Apre sa, apezman sosyal la, nou wè pèp la, nou tout ki la nou pale de apezman sosyal. Donk, manje, pèp la, si n te jwenn bagay pou nou manje, wè ki bagay yo pa t ap menm wè la. Pèp la grangou. Nou pa t ap, pèp la grangou, nou grangou, nou nan grangou. Se grangou a. Wè si pèp la te jwenn yon bagay la, gen de yon ekip bay menm, wè yo pa t ap wè nèg yo. Donk, apezman sosyal la, donk, m panse samdi si Dye ve, nou gen anpil koze. Nou gen anpil koze pou nou di nan ti koze. Mèsi. Mèsi, mwen byen kontan. Jodi an se dimanch 17 out 2025, nou rive nan dènye pati emisyon Ti Koze Verite. Mwen remèsye Wal avèk Bernardin ki te ap eseye ede nou òganize manèv teknik yo. Nou espere dimanch pwochen ke nou rive fè yon pi bèl emisyon avèk tout moun ki la, gen plis dispozisyon nan mitan nou, epi pou nou rive pale pwoblèm peyi an, pale sou sitiyasyon grand majorite an, moun k ap viv nan milye peyizan yo, moun k ap viv nan katye popilè yo. Jodi an nou te pale de CNE, de eleksyon, asenisman, epi ouvèti lekòl yo, diskriminasyon ki egziste nan bwat leta yo, epi posiblite pou nou rive òganize eleksyon anndan peyi an. Mèsi anpil, non pa m se René Monplaisir, m se youn nan moun ki t ap prezante nou emisyon Ti Koze Verite. Mèsi.